Bonswa, bonjou, sa depan de lè w ap gade videyo a. Mwen salye w. Si w ap gade videyo a nan maten, mwen di w bonjou. Si w ap gade videyo a nan aprèmidi, mwen di w bonswa. Bonswa a tout fanatik mwen yo. Ou menm ki te kòmanse fè yon travay e w ap abòne avèk nou, w ap like avèk nou, kontinye fè sa. Mwen kwè ke Bondye p ap manke pa beni w. E kontinye fè sa oubyen pataje l avèk yon zanmi w. E nan pawòl ke nou ap di yo, si w santi w beni, si w santi nanm ou edifye, pataje l avèk yon lòt kamarad ou pou ke li kapab vin gade, vin swiv nou osi. Donk, e maten an nou pase di w ke nou gen yon touche pou nou pase sou chanèl la pou nou salye zanmi nou yo, fanatik nou yo. Epi chak moun tou, e pou se sa ki se pou nou di w remèt Jezi ti rès tan ou genyen an. Ti rès tan ou genyen an, ti rès tan w ap viv lan, e w ap espire yon souf ou pa konnen kote l sòti. Donk, gen moun se peye yo peye pou sa. Gen moun se peye yo peye pou sa. Gen moun menm kòb yo pa genyen pou yo peye pou yo espire yon souf. Men ou menm ou jwenn li gratis, ou pa peye yon goud, yon pyas, ou pa peye pou sa. E li enpòtan, zanmi m, li enpòtan, e frè m, ou menm k ap gade m, remèt Jezi ti rès tan ou genyen. Alò, kit ou te majisyen, kit ou te yon masonri, kit ou te yon malfektè, kit ou te yon moun, yon katolik dan wouj, li enpòtan remèt Jezi rès tan ou genyen. Alò, ou konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete. Si w konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete, li enpòtan pou ba Jezi rès tan. Paske demen li ka twò ta pou ou. Lè ou ta vle bay li a, li ka twò ta pou ou. Pandan ou gen tan an, pandan ou gen tan an, pa fè sa k pa bon avè l, remèt Jezi li. Remèt Jezi ti rès tan ou genyen an, afenke ou va gen yon lavi ki asire. Ou konprann? Ou va gen yon lavi ki asire. E lè w ba Jezi tan, lè w ba Jezi lavi w, ou asire, ou konprann? Ou pa pè anyen, ou konprann? E lè ou pa bay Jezi lavi w, m kapab di w, lavi w ap gaspiye nan yon fay minit. Mwen menm ki asepte Jezi, ou menm ki asepte Jezi, nou konnen lè nou mouri, n ap reviv ankò. Men ou menm ki poko asepte Jezi, ou menm ki nan mond lan, ou menm k ap fè tout sa k pa bon, ou menm k ap fè tout sa k pa bon, donk, lè w mouri, ou pa konn kote w prale. Konprann? Mwen menm, m gen yon etènite m pral pase avèk Jezi. Ou konprann? Lè m mouri, m ap reviv ankò. Ò, li di l ale, l al prepare yon plas ke men poko touche li, zye poko wè li. Ou konprann? Plas sa a, se pou mwen menm, avèk moun ki asepte Jezi, avèk moun k ap sèvi Bondye, avèk moun ki kretyen tout bon. Ou konprann? Plas sa a rezève. E li di, chèz yo fèt an ò, e ri yo fèt an kristal. Ou konprann? Sa vle di, e m konn kote m pral pase etènite m, e lè m mouri, m konn m ap reviv ankò, m ap gen yon lòt vi. Vi sa a, se pa menm jan avèk vi sa a, se yon lòt bagay. Ou konprann? Alò, ou menm frè m, zanmi m, konprann, m ap konseye w bay Jezi lavi w. Bay Jezi lavi w avan l twò ta. Avan l twò ta, bay Jezi lavi w. Ou konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete. Avan l twò ta pou ou, bay Jezi lavi w. Bay Jezi lavi w. Li enpòtan, zanmi mwen, pou w bay Jezi lavi w. Li enpòtan pou w chache asire lavi w kay Bondye. Dakò? Li enpòtan. Paske mouchwa wouj, oubyen bwa plante, oubyen kòb ou genyen an, li pa kapab asire lavi w. Ou konprann? Gen moun se sou manman, se sou papa, oubyen se sou sa yo posede, ou konprann, yo mete espwa yo. Men mwen, m pase di w, maten an, oubyen nan lè w ap gade videyo a aswè a, pase bay Jezi lavi w. Ou dwe mete konfyans ou nan Bondye. Ou menm ki poko asepte Jezi, fè sa, e ou va gen lavi ki p ap janm fini. Mèsi a tout zanmi m yo, mèsi a tout fanatik nou yo. N ap mande w abòne avèk nou, pataje videyo a pou yon lòt moun kapab wè. Mèsi, ke Bondye kapab beni nou. Bòn jounen. Rien que ces paroles.